Biw, biw! Byenvini nan yon nouvèl videyo, medam e mesye, fanmi bòlèt, fanmi boul sen, ou menm ki renmen jwe nan Florida, nan New York, nan Georgia, byenvini lakay a chans pa w. Byenvini sou chanèl la Boul Peyanm, chanèl ki mache ak lafwa nan boul sen yo, chanèl ki la pou soutni kominote boul sen yo pou kraze bòlèt, frape djapòt, epi fè kòb. Isit la, nou pa jwe pa aza, nou jwe ak konviksyon. Nou jwe ak sen yo pou chanje lavi. Ou menm ki poko abòne, nou envite ou a abòne ak chanèl Boul Peyanm an, aktive ti klòch notifikasyon an pou ka toujou resevwa limyè ak bon enfòmasyon sou boul nou pataje chak jou yo. Bay videyo a yon like, ale nan seksyon kòmantè a, di bòn fèt Sent Skolastik. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk manman sijè a, n ap pase dirèkteman ansanm avèk sijè prensipal videyo nou an. Ebyen, jodi 10 fevriye an la, se fèt Sen Skolastik. Ebyen, Sent Skolastik se yon gran sen lafwa, yon sen lapriyè, obeyisans ak lanmou fratènèl. Li se sen ki mache nan silans, men ki frape fò. Yon sen ki louvri chemen san bri, yon sen ki kraze blokaj san bat tanbou. Li toujou mache ak fidèl li yo, boul li pote lapè, boul li ranje dezòd, boul li mete estabilite nan lavi ak nan bòlèt. Epi li fè gwo chans kenbe lontan. Li fè gwo chans kraze bòlèt, li fè gwo chans frape djapòt. Ebyen, san pli tarde, n ap antre nan manman sijè an ki se boul fèt Sent Skolastik ke nou vin nan pote pou ou la a. Ebyen, si ou poko fè sa, ankò yon fwa, nou envite ou a abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout tan, bay videyo a yon like, e pataje videyo a bay de zanmi ou, konsa fèt Sent Skolastik a va lage benediksyon lan sou fanmi ou, sou fanmi pitit ou, sou fanmi zanmi ou, sou fanmi tout antouraj ou pa de. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk premye boul lan Sent Skolastik pote pou nou. Ebyen, premye boul lan Sent Skolastik pote pou nou, se 07. 07 ki se boul lan lapriyè ak lafwa, se boul lan ki konekte dirèk ak sen an, boul lan ki louvri chemen espirityèl ak materyèl. Lè 07 an parèt, se siy lapriyè ou monte epi repons lan sou wout pou desann nan. N ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm boul lan. Dezyèm boul lan Sent Skolastik an pote pou nou se 14. Ebyen, 14 ki se boul lan lanmou fratènèl ak lapè, li ranje konfli, li ranje dezakò, li fè chans lan retounen kote li te pèdi. Se boul lan ki fè lajan sikile san konfli, san pwoblèm. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm boul lan Sent Skolastik pote pou nou. Twazyèm boul lan Sent Skolastik pote pou nou, se 22. Ebyen, 22 li menm ki se yon boul lan obeyisans ak estabilite. Li mete lòd nan dezòd, li fè chans ou pa pase, men rete. Li bon pou moun nan ki vle siksè ki pa efemè, men siksè ki kanpe solid tankou wòch, yon siksè dirab, yon siksè k ap rete nètale. N ap pase dirèkteman ansanm avèk katriyèm boul la, Sent Skolastik pote pou nou. Ebyen, katriyèm boul la, Sent Skolastik pote pou nou, se yon boul pwoteksyon ak imilite. Li bloke move je, li bloke move pawòl, li bloke move enèji, li pwoteje frap ou yo, li kenbe sa ou touche pou ou. Ebyen, boul sa a, se 28. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk maryaj Sent Skolastik pote pou nou. Avan menm ke nou pataje maryaj Sent Skolastik pote pou nou, nou envite ou, si ou poko fè sa, ankò yon fwa, abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout tan, bay videyo a yon like, epi pataje videyo a bay de zanmi ou, konsa Sent Skolastik a va lage benediksyon de fwa sou fanmi ou, sou zanmi ou, sou ou, sou antouraj ou. Ebyen, n ap pase ansanm avèk premye maryaj Sent Skolastik pote pou nou. Premye maryaj Sent Skolastik pote pou nou, se 07 par 14. Ebyen, 07 par 14, se maryaj lapriyè plis lapè. pè 07 ki leve chans lan, ebyen 14 fè li antre dousman men solid. Maryaj sa a bon pou moun ki te gen anpil bri men ki pa tan gen rezilta. Moun nan ki te plede tande pale nan tèt yo men ki pa t janm ka genyen. Moun nan ki t ap jwe chak jou men ki pa t janm ka fon djapòt, ebyen maryaj sa a ki se 07 an pa 14, ebyen se chans pa w pou antre nan viktwa. Se chans pa w pou fè djapòt, kraze bòlèt, frape gwo lo. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm maryaj. Ebyen, dezyèm maryaj Sent Skolastik pote pou nou, se 14 pa 22. Ebyen, 14 pa 22 li menm ki se maryaj lapè ak estabilite. 14 netwaye chemen an, 22 fè chans lan rete. Li bon pou moun ki vle frape epi ki kenbe lajan an san li pa sove. Ebyen, nou envite ou mete 14 pa 22 nan fich ou, se asire genyen ou, se asire viktwa ou, se asire frape djapòt, kraze bòlèt. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm maryaj Sent Skolastik pote pou nou. Ebyen, twazyèm maryaj Sent Skolastik pote pou nou, se 22 pa 28. Ebyen, 22 pa 28 li menm, ki son maryaj estabilite tou, plis pwoteksyon. Kote 22 li menm pote siksè ki dire, ebyen, 28 li menm pwoteje l kont jalouzi ak move je. Se maryaj pou moun ki vle frap, ki pa tounen dèyè. Se maryaj moun ki vle frap avanse vè lavan. Se maryaj moun ki vle frap siksè, frap delivrans, frap pwoteksyon. Ebyen, nou envite ou mete 22 pa 28 an nan fich ou, paske maryaj sa li menm son maryaj avansman, son maryaj solid, yon maryaj soude. N ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif. Ebyen, nou envite ou ankò yon fwa abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout tan, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 zanmi ou, konsa Sent Skolastik ava lage benediksyon sou ou, sou fanmi ou, sou zanmi ou, sou antouraj ou 2 fwa plis ke jan li ta pral lage l lan. N ap pase ansanm avèk loto 3 chif Sent Skolastik yo. Ebyen, premye loto 3 chif Sent Skolastik pote pou nou, se 071. Ebyen, 071 ki se yon loto 3 chif lapriyè plis ouvèti. Li bon pou moun nan ki santi yo bloke epi ki bezwen yon limyè rapid. Li bon pou moun nan ki santi yo bloke epi ki bezwen yon limyè rapid. M ap redi l pou nou ankò, ebyen 071 bon pou moun nan ki santi yo bloke epi ki bezwen yon limyè rapid. N ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm loto 3 chif la. Dezyèm loto 3 chif la ki se 142. Ebyen, 142 ki se yon loto 3 chif an lapè plis stabilite. Loto ki ranje dezòd, li fè chans antre nan lòd. Loto sa pa nan dezalòd, se nan lòd li rete. Ebyen, nou envite ou mete 142 nan fich ou, se asire genyen ou, se asire viktwa ou, se asire djapòt ou. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm loto 3 chif. Ebyen, twazyèm loto 3 chif nou pote pou ou, Sent Skolastik pote pou ou, ebyen, se yon loto 3 chif siksè plis pwoteksyon. Se yon loto solid pou moun ki vle frape san pèdi sa yo touche. Ebyen, loto 3 chif sa a, se 228. Ebyen, 228 li menm, jan nou sot di l la, se yon loto solid pou moun ki vle frape san pèdi sa yo touche. Ebyen, nou envite ou mete 228 an nan fich ou, se asire genyen ou, se asire viktwa ou, se asire djapòt ou. Ebyen, nou pral mete fen ansanm avèk videyo an. Nou espere ke chak grenn mo, chak grenn pawòl, nou te enjoy yo. Ebyen, ankò yon fwa, nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa w ava beni.